Pa bagay ki rele fanm lan. Yon nèg ta sipoze respekte l wi. Depi w renmen w lavi w tout bon vre. Wè mwen la parèt tout moun ap gade, y ap wè ke m respekte madanm mwen. Lè m pale de fanm, m pa pale de madanm mwen senpman, m pale de tout fanm nèt an jeneral, espesyalman manman m. Mwen m pa fòse okenn nèg respekte fanm. Sa se chwa yon nèg si l pa respekte fanm. Mwen menm e pa lanmou m gen pou fanm ankò non, m respekte fanm. Rezon. Imajine w, m konnen sa m pral di a la gen anpil nèg ki pap kontan paske yo wè m ap pale de fanm byen konsa. Men mesye nou mèt te fache, sa e nan nou menm. Imajine w yon nèg gen dwa fè yon semèn, 15 jou, 22 jou, mwa, l ap redi di pou l fè yon ti kòb. Ou wè fanm lan annik parèt, li blayi sou do, vap epi l pran kòb la. Eske nou wè koze? Men kote lameri? Gad on piyay! Sa leta di nan bagay sa mezanmi?